Cheri, sa k ap fèt la, baby? Anfòm, e ou menm? Anfòm. M anfòm, m pa anfòm. Sa k fè sa? Pou jan jodi a rele, ki 14 fevriye. M santi m, m pa konn kòman m santi m. Gen bagay m ta anvi fè pou ou, men kondisyon pa pèmèt mwen. Aah! Jodi a, m chwazi m pote flè sa a pou ou. Pou m fè w santi moun mwen reprezante pou ou a. Jodi a, m ap redi w sa ankò. W ap konnen ki moun mwen reprezante pou ou avèk flè sa m pote pou ou a. Ok. Flè sa, kòmsi pami tout flè ki genyen, se sa w ka achte pote pou mwen. A sa m sanble? Hein? Kòman sa, cheri? Tout tan m fè avè w. Apre sa, fon ti leve, fon ti leve, leve! A diskou pastoral ou a. Kòmsi tout flè ki gen nan magazen, tout bagay ki genyen ka fè yon moun santi l renmen w, se sa pou pote w ban mwen. Men cheri, se yon flè m pote pou ou. En en, ou mèt kenbe l pou ou. Sa pa reprezante anyen. Cheri. Valè m genyen an, sa pa ka fè l. Cheri. Mesye, nou pa nan cheri ankò, paske si w te konn valè m, se pa sa ou t ap pote ban mwen. Cheri, ou serye? Non, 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 non. Ou mèt ale wi, ale non, ale non. Ale non, ale non. Wi, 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 wi. Bonè, m di bòs la, m ap kite travay la bonè pou m ka achte yon flè pou ou, pou m pote pou ou, pou sa ou reprezante nan vi m. Fè m ka kite wont sa aswè a la. Se lavi. Se lavi. Finalman, sa w ye? On pongongon? M pa pongongon cheri. Se sèl nèg ki renmen w. Sèl nèg ki renmen m? Nan tèt ou li ye. Wi, nan tèt mwen cheri, paske m renmen w. Mesye, fon ti silans, fon ti silans. Pa gen pwoblèm cheri. Moun serye ap rele m. Ok. Alo? Ya, ou mèt antre. Dakò. Ah, mesye! Gad lavi wi, mesye. Sa k kenbe w la toujou? Ou menm, menm cheri. Ak kisa m kenbe w? Paske ou konnen se inik fanm ke m renmen. Oh, nan tèt ou li ye. Cheri. Kòman w ye cheri? M anfòm cheri. M rele w, m ap rele w lontan la, sa k pase? Ya, mwen la wi. M la. Ou sèlman ban m yon son epi aprè ou tounen sou li. So, m pa konnen, ou konnen, jodi a ki jou jodi a, ou sonje? Ya, m sonje. Ya. So, ou konnen m te gen yon sipriz m ba ou? Ya. Ah, bon, m ba sipriz la menm jodi a la. Oh my God, sipriz menm? So, an pasan, mesye sa a, kisa li ye? Pase m wè misye gen yon flè nan men l, so m pa konnen. An ou wè mesye la? Poutan m pa wè mesye a non. An non, se yon moun konsa konsa. Yon moun tèt pa dwat wi. Ou konnen, nan moman sa yo la chaje moun tèt pa dwat ki bezwen fè wè yo jènjan. Li jis ateri la men. Men kòman l fè la avèk flè nan men l? Non, non, m pa konnen. M pa konnen. Anfèt, bon, sa m te vini, bon, sipriz la deyò a, ou vle al wè li? Oh cheri. E men sipriz la cheri, se li menm m te di w la, se li menm ouvè kò w kale kò w. Sipriz la sa cheri. Oh cheri, cheri. Mèsi cheri. Mèsi pou sipriz la, mèsi, mèsi, mèsi. Menm si l ap swiv nou la. M sot anndan avè w epi kounye a l ap swiv nou. Sa k pase? Gon bagay. Cheri, m pa di w pa okipe w de mesye a. Non, m sa di gon bagay ki wrong. M pa di w pa okipe l, se yon entris. Dan, misye anndan yon bouke flè, menm sot deyò la, misye yon bouke flè. Cheri, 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 se yon moun konsa, konsa mesye a ye. M te gentan di w sa se yon moun fou li ye. Poukisa ou vin fè diskisyon sa la? Ou vin gache kalite sipriz sa? Be quiet. Sa gen mesye? Men ni wi. Mwen m manke rale la wi. Sa vle di la, m nik tande bri a, ou nik pa rele m patwon. M pa nan bagay sa, m ap travay avè w. Tande sa m di w la, ou konn se bòs ou m ye. Ou enerve m la, ou enerve m. Tande sa m di w la. Ok patwon, di m. Jodi a la, sa m pran la, m oblije pran l. Paske m twò damou, m twò renmen. Jou sa k rive jodi a la, se yon jou espesyal pou tout fanm. Ok. Antanke madanm mwen ke m konnen m gon fanm. M pa konnen m gen mennaj, m konnen m gon fanm, m gen madanm. Wi. Jodi a m chwazi, pandan m ap travay, m di bòs la m pa ka ret travay, yon jou ki se espesyal pou madanm mwen konsa, se jou tout fanm ap tann. Patwon, talè, talè. Mennaj yo, yo, m vin avè pou ou. Non, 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 m pa bezwen lajan sa a. Kite machin nan pou mwen. Mete w nan machin nan? Kite machin nan pou mwen. Enben ok, patwon. Bon. Eh! Talè. Hey! What do you fly? M pale w, m pale w. A vini, avè w m ye. Avè w m ye. Patwon. M konnen misye byen. Wi, e misye wi. Nèg li ba lave machin nan pou mwen an. Ou wè machin nan? Wi. Yeah. Se ou menm m mande kòb pou m pran kòb nan men w la pou m al peye l pou la machin nan lave pou mwen an. Ah, e misye ki t ap fè diskitman avè w la wi. Li menm, li menm, ou konprann? Li menm, li menm. Se ou menm m ap. Eben, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Give me my keys. Give me my keys. Kle machin nan tonnè. Ban nou bagay sa, kle machin nan, kout mwen. Poko, poko, m santi m flou. M santi m flou, m flou. Ban nou bagay sa. Misye nève m la, patwon. Misye nève m. M pa konprann cheri. M pa konprann cheri. Sa bagay sa vle di cheri? Di m non, di m non. M pa konprann, m santi m flou. M pa sou tè a menm non, m pa konprann. Èske se mwen ki mal konprann oubyen? Eksplike m, eksplike m sa k ap pase la. Bon. Se pa sipriz la sa cheri? Men, m pa ba w manti. Cheri, m pa ba w manti. Non, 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 pale klè, pale klè. Jan w te vin ban m sipriz sa la, m pa kwè w ka vin. Non, m pa konprann sa k ap pase la. M ap mete w alèz, m pa ba w manti cheri. Mete m alèz nan kisa? Non, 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 pa manyen m. Pa mete m alèz nan kisa? Enhen. On machin pa pou ou, epi kounya la menm ou vin ouvri m machin? Mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh, yeah, yeah, yeah.